Yo, m se Richie, yo ban m ti non Gate Klass. M gade Konpa Magazine, the shoot keep it la. Aya man. Shabba, anpil rimè nan lari a. Èske Djakout Number One toujou avèk Boogie? Èske Boogie toujou avèk Jazzon oubyen èske l kite? Patrick, Patrick zanmi pa m, e m ap salye w. M ap pwofite di w bòn ane, sante, e n ap di tout moun k ap swiv Konpa Magazine, e ke se fanatik Djakout, ke se pa fanatik Djakout, depi se Ayisyen w ye, nou di w bòn ane, sante, anpil disiplin, e ke Bondye nan syèl lan kouvri nou avèk dra pwoteksyon l lan. E Patchouko, afè bagay kòmsi Boogie pa Djakout lan, pa gen bagay sa. Pa gen moun nan Djakout ki gen pouvwa sa pou ta retire Boogie. Ok, pa gen moun ki gen pouvwa sa pou ta retire Boogie. Dayè se nou tout ki te chita a Boogie, nou di Boogie n ap ba l responsab e Djakout New York. E m p ap ba w manti, nou sòti e depi aprè 2005, 2007, Djakout te pèdi New York. E nou, malgre nou sòti albòm Pwofite, bèl albòm, nou pa t janm reprann New York. Nou resòti e Lòd nan Dezòd, bèl albòm, nou pa t janm reprann New York. Pandan nou sòti albòm sa la, e epi nou chita avèk Boogie, albòm P ap Dòmi Deyò a, nou chita a Boogie, epi nou planifye, nou jwenn yon teren dantant. E m kwè Djakout monte pandan ane an chak mwa New York. Nou jwe tout gwo event New York yo. Nou jwe fèt Haitian Beats. E nou jwe Thanksgiving, tout bal sa yo te full. Nou jwe La Nuit des Jeunes, full. Nou jwe Weekend Labor Day, full. Sa vle di, Boogie byen fè djòb lan. Nou pa ka repwoche Boogie. E wi, nou se lòm, tout moun ka fè erè. Gen ti erè k fèt, men Boogie byen jere. So, e pa kwè gen yon moun nan Djakout ki te ka di Boogie pa fè travay li an. So, e pa gen bagay konsa. Sa se bri k ap kouri. Ok. Shabba, èske se tout mèt djaz yo ki dakò pou Boogie kenbe plas li nan Djakout Number One? Bon, nan Djakout gen 6 mèt djaz plis manadjè. E la majorite an pòt, kantite moun ki dakò yo. Si gen plis moun ki dakò, 2 moun pa dakò, sa se afè pa w. Se konsa Djakout ye. E w ap mache sou lòd 4 moun ki dakò yo. E si pa egzanp, se 4 moun ki pa dakò Boogie, 2 moun dakò, lè sa, e Boogie ap te ka pa travay avè nou ankò. Men la majorite an pòt nan Djakout. Sa vle di 6 e manm yo, depi yo di, depi gen 2 ki di non, 4 di wi, lòt 2 an, w ap oblije mache sou lòd 4 yo. Se konsa l ye. AMTV.